Zonbi manman tifi a lage 2 gidon nan bouda misye. Misye kòmanse pa gen dòmi nan je l, misye pa ka dòmi. Misye ap fè yon ti kabicha, zonbi manman tifi a vin leve l. Pandan zonbi manman tifi a vin parèt, se premye fwa misye wè l. Zonbi a te konn parèt san ke moun pa t konn wè l. Kounye a zonbi a kòmanse ap domine misye. Lè misye vin pè, misye rele tifi a vin pote l sekou. Kounye a, zonbi a ap pale avèk tifi a. Tifi a reponn li di, Manman si se ou menm, piga w fè papa m sa. Kounye a la, se an menm tan manman zonbi a ap eksplike ti pitit la ki kote papa l t ale ansanm avè l. Papa w se vann l al vann ou, papa w leve, papa w bezwen lajan pou l fonksyone, pou l okipe fanm ni. Papa w pran w, leve l al vann ou jis ki kote anbo an andeyò, papa w leve l al vann ou. Ou menm ou pa konn bagay sa yo, se timoun ou ye pitit. Kite m fè aksyon m. Se sèlman grenn ou menm mwen genyen, jan m pèdi a la, jan l, se papa w wi ki leve k al vann mwen. Jodi a la ou pa genyen m kòm manman w bò kote w, se papa w wi ki leve k al vann mwen wi. Se papa w wi ki leve k al vann mwen. Se pa lòt moun non, jodi a la si m pa la se papa w. Enben se menm bagay la tou. Se konsa zonbi a leve l ale. Lè zonbi a ale, misye mande ti pitit la ti dlo, ti pitit la pote bay misye. Wè, misye t ap vann ti pitit la, pandansetan se ti pitit la l bezwen ki pou pase ti gout dlo nan figi l. Donk m kwè misye, m kwè ke misye kapab tou pran sa kòm egzanp. Lè ti pitit la ap mande papa, poukisa w fè sa, èske w fè sa vre? Kounye a misye ap eksplike ti pitit la. Li di se pa vann li t al vann li, se yon kote l al ansanm avè l pou l al mete yon bagay sou li pou pwoteje l. Men manman w vin la, manman w vin fè tèt ou, manman w vin vide, vin ba w manti. Afè vann nan m pa konn bagay konsa. Enben ti pitit la di, enben si se konsa papa pa gen pwoblèm. Si zonbi manman m ta retounen la ankò, m ap pale ansanm avè l. Kounye a la misye deside, misye di, m p ap ka kenbe w isi a lakay mwen an. M p ap ka kenbe w lakay mwen an, m ap mete w deyò. Paske si zonbi manman w ta retounen isi a ankò, mwen menm m p ap kapab. M ap oblije mete w deyò. Paske se ou menm ki nan lakou a toujou ki fè zonbi manman w ka vin la a nan lakou a la. W ap deyò, ou prale. Ebyen, pandan misye deside pou l mete pitit la, ti pitit li a deyò, zonbi a retounen. Lè zonbi a retounen, zonbi sa genlè lage 2 gidon nan dèyè misye. Lè zonbi a retounen, misye sezi l wè zonbi a ankò. Dam nan di zonbi a, zonbi manman ti pitit la fè konnen, ou si w ap soti kite kay la, men ou p ap ka mete pitit pa m nan deyò nan kay m fin ret, nan vye kay m fin redi fè a, nan vye bout tè m nan m mouri kite pou pitit mwen an, m pa kwè, se deyò pou deyò, se ou menm ki pou deyò, pitit pa m nan p ap ka deyò. Ebyen se konsa, dam nan pale ansanm avèk misye. Pandan misye ap pale konsa avèk zonbi a, se konsa yon nèg ap antre nan lakou a, nèg la wè zonbi a, l pete kouri.